Mezanmi kòman nou ye? Nou konnen, gon bagay ki pase nan tèt mwen epi m di bon m fè yon videyo sou sa. Resamman m t ap gade yon videyo kote ke gen yon demwazèl ki t ap pale, ki t ap di ke li menm nan yon relasyon li pa pral fè manje pou mari l. Li pa pral lave pou mari l. Ok, donk si l ka fè yo, nèg la ka fè yo tou. Pa gen okenn gason ki bezwen panse ke jan de bagay sa yo l pral fè yo pou yo. Li pral fè yo pou li. Donk, otomatikman m ap tande sa, gon pakèt bagay ki vin pase nan tèt mwen. Nòmalman, premye bagay ki pase nan tèt mwen se ke se yon fanm ayisyèn ki t ap di sa. Ò, nan kilti nou, nou konnen byen ke medam yo, yo pran swen mari yo. E se nòmal, byen si, ke mesye yo, pou yo jwenn sa yo, fòk yo pran responsablite yo kòm mari. Se yon bagay ki nòmal. E se konsa nou te leve. Mwen menm pèsonèlman, m te leve avèk moun kote m wè ke mesye yo, yo pran responsablite yo, epi kèlkeswa sa ki gen pou jere nan kay lan, donk se medam yo ki jere yo. E desizyon ki nan kay yo, jeneralman, se medam yo ki pran yo. Ok, ilèvrè ke nou toujou konsyan, nou konnen ke, bon, jan yo di l ke mari a se chèf kay, men an reyalite, se madanm nan ki pran yon seri de desizyon, ok, ki konnen sa k ap fèt jodi an, sa k ap kwit, eksetera. Men, of course, nou leve nan yon kilti kote ke nou konnen ke mesye yo sipoze provide, mesye yo sipoze bay, menm lè madanm yo ap travay. Menm lè madanm yo gen biznis, mesye yo sipoze pran responsablite yo kòm gason. E si li fèt konsa, èske se paske pa gen sa ki rele egal ego a? Non, se pa sa li ye ditou. Ok? Men, nou sipoze konsyan ke gen gason, gen fi. Nan relasyon, gen gason, gen fi. Oubyen gen gason, gen fanm. Se yon bagay ki nòmal. Chak moun gen wòl pa yo. Antanke imen nou egal, men chak moun gen wòl pa yo. Lè m di chak moun gen wòl pa yo, sa m pa vle di ke fi an sipoze fè manje, fi an sipoze lave. Non, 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 e pa sa m vle di. M jis vle di ke, antanke yon dam, mwen panse ke li pa t bezwen fè deklarasyon sa paske l konnen ke li sipoze veye sou mari l, rasire l ke mari l manje, rad mari l pwòp. Èske w Èske w konprann? Menm jan tou, mari a sipoze tenir kont ke madanm ni genyen nesesè. Kit se pou fè tèt li bèl, kit se pou l fè tèt li plezi, achte sa l bezwen, e kit se pou l nouri tèt li tou. Èske w konprann? Donk, m panse ke yon dam ki fè deklarasyon sa a, e li pa mande vrèman kòmsi pou yon gason ki nan relasyon avè l, pa egzanp, ta tenir kont de yon seri de bagay. Oubyen ta menm sousye de yon seri de bagay. Tankou, pa egzanp, lè nèg la ap antre sot travay, menm lè madanm nan al travay tou, pou nèg la pote yon flè pou li. Paske si ou gen tanperaman sa a, kòman ou vle konprann ke nèg la konnen ke l gen yon madanm? Li oblije di, ok, oh, fò m pase achte yon flè pou madanm mwen. Èske w ap atann tou nèg lan, lè ke pa egzanp l ap soti avè w, anvan w monte nan machin nan, pou l ouvri pòt machin nan pou ou? Èske w panse ke nèg sa a, lè w ap desann machin nan, li oblije desann avan pou l ouvri pòt machin nan pou ou? Ke mwen menm pèsonèlman, lè m ap soti a madanm mwen, mwen ouvri pòt machin nan pou li. Lè l ap desann, byen souvan mwen ouvri l, pafwa tou li jis ouvri pòt li pou kò l. Lè m soti a madanm mwen, m al nan restoran. Donk mwen rale chèz la pou l chita. Donk, jis imajine w ke se pa yon bagay ki, se pa yon bagay, well, se pa yon bagay ke m estime k ap fèt, men jis imajine w ke mwen soti avèk yon dam. Epi, pou dam nan, m pa ka ouvri pòt la pou li. M pa ka rale chèz lan pou li. Donk, jis imajine w. Ok? Donk, m panse, mwen menm pèsonèlman, m santi ke l pa fè sans. Donk, si yon dam ou nan yon relasyon, gen yon seri de bagay, m panse ke fò w estime ke mari w sipoze fè yo pou ou, moun ou nan relasyon an sipoze fè yo. M pa di se des obligations alòs, men fòk ou ka atann a jan de bagay sa yo. E se yon fyète tou pou yon nèg k ap soti a madanm li, ok, bon, pou l ouvri pòt machin pou madanm li. Lè l al nan yon restoran pou li rale chèz lan pou madanm li. Lè l ap soti nan restoran, ni lè l ap antre, ni lè l ap soti, pou li ouvri pòt lan pou madanm li. Ok, donk m konnen fi yo renmen sa. Donk, si ke on fi ou gen, ou panse l konsa, donk, èske ou menm panse a gen yon mari? Donk, nan yon kay, oubyen de moun k ap viv ansanm, pou mwen menm, pa gen yon moun ki sipoze fè sa, e lòt la sipoze fè sa. Sa m vle di pa la, se pa oblije fi an ki pou fè manje. Se pa oblije mesye an ki pou fè manje. Se pa oblije fi an ki pou lave. Se pa oblije mesye an ki pou lave. Ok? Donk, se, lesansyèl se ke tach yo sipoze pataje. Lè nou leve sou kabann nan, li pa oblije fi a k pou kouvri kabann nan. Li kapab nèg la k kouvri kabann nan. Li pa oblije fi an ki pou bale, ki pou pase mòp. Li kapab nèg la ki bale, ki pase mòp. Donk, se konsepsyon an ki pa bon. Se jis panse ke, mwen menm m p ap lave pou gason, m p ap fè manje pou gason. Jis paske petèt w ap travay, oubyen tou, ou gen dwa menm p ap travay, men w jis panse ke ou la a, ou jis gen pou bay nèg la sèks avèk pitit, epi ou p ap fè anyen ankò. Non, li pa gen sa. Menm lè w t ap travay, menm lè w pa t ap travay, tout fwa ke ou nan yon relasyon kote gason an konprann ke li sipoze pran responsablite l kòm gason, ou pa gen fè, ou pa, m pa kwè ke li nesesè pou yon fi ta fè yon kòmantè konsa. Paske, m panse ke gen anpil gason, lè y ap tande sa, y ap di mwen menm m p ap janm antre nan yon relasyon ak fi konsa, paske mwen menm m p ap gen pwoblèm pou m lave rad fi an. M p ap gen pwoblèm pou m repase rad fi an. M p ap gen pwoblèm pou m fè manje ba fi an. Men poukisa fè ke fi a gentan gen konsepsyon sa a, ke li p ap lave rad gason, li p ap fè manje pou gason? Èske w konprann? Donk, guys, e nòmalman, mwen menm, m pa kòmanse dyalòg sa an dizon pou ke mwen, ok, pou mwen, dizon, blame dam nan. Men se jis ke m ap eksprime refleksyon m sou sa. Donk, si ke w atann pou w antre nan yon relasyon, jis panse ke ou pa oblije deja dabò eksprime ke w p ap lave pou nèg la, ou p ap lave pou, ou p ap fè manje pou nèg lan. Ok, menm jan, nèg lan tou, gen yon seri de bagay ou pa menm bezwen menm di yo ke ou p ap pase mòp, ou p ap lave asyèt, ou p ap fè jan de bagay sa yo. Donk guys, de tout fason, m espere ke kanmenm ti dyalòg sa a, li te ok, li te ase enteresan pou ke nou fon ti pale de li. De tout fason, m swete ke nou konprann ke fòk nou pataje tach yo, konsa n ap ka viv pi byen. Ok guys, mèsi, pote nou byen, babay, tchaw.